Moun k ap swiv nou yo, sa k ap fèt? Jodi a nou antre lakay ou pou n pote yon videyo pou ou ke anpil moun t ap solisite depi apre m te fè dènye videyo sou Gold Cash la. E moun yo t ap solisite pou m fè yon videyo sou kòman yo kapab fè cash out sou Gold Cash. Non sèlman Gold Cash vini avèk kesyon cash out la tou, men Gold Cash vini avèk yon kesyon ki rele edit bet. Edit bet la se yon posiblite ke Gold Cash ba ou. Si ou fin fè yon fich e ou estime pa egzanp gen yon ekip ou te mete nan fich la ki ka pèdi, oubyen ou pa fè ekip la konfyans, li ofri opòtinite ke w kapab chanje l. Rete sou videyo sa, aprè jenerik la nou pral montre w kòman ou kapab fè cash out e kòman ou kapab fè edit bet sou platfòm ki rele Gold Cash la. Pa bliye abòne avèk videyo a, ou menm se pi gwo sponsor videyo ke wap gade la, paske nou pa fèl nan lide pou nou rapòte, pou rapòte nou lajan, men nou fèl nan ide pou nou pote enfòmasyon pou ou, pou nou pataje sa nou genyen kòm konesans, sitou moun ki renmen kesyon paryaj an liy yo, pou nou kapab enfòme yo de opòtinite ki genyen nan kesyon parye an liy. Anpil moun t ap mande m kijan pou yo, je crois, m kwè pou yo fè cash out sou Gold Cash. E rete sou videyo a, jan w wè m te di l nan deskripsyon an. So, si w ap gade la, w ap wè kòman pwosesis la ap fèt. Ok, la mwen anndan kont Gold Cash mwen. Ban m eseye dekonekte pou m rekonekte pou m kapab wè kòman pwosesis la fèt nòmalman. Ok, piske ID mwen, ID Gold Cash mwen an li anrejistre deja sou telefòn mwen an. Ok, la mwen soti, m pa prale dirèkteman nan akèy Gold Cash la. Ok, lè w fèk konekte sou Gold Cash, pou moun ki poko konnen, se konsa l ap monte. Mentnan la, m prale sou pwofil mwen, epi m prale nan istorik, epi m prale nan pari en cours. M kwè n ap gade l. La, ok, jodi a la, mwen fè yon paryaj konbine pou 100 goud. Nou gade kot la, men li, nou wè m pa kache anyen, mwen moutre nou tout bagay. Ok, mentnan, li tou ban m opsyon cash out la la. Si m vle fè cash out la, m ap just klike sou cash out, men se 36 goud ke y ap ban mwen. Epi la, ou wè yo di m cash out total, 36 goud, cash out pasyèl tou, tou depan de mwen menm. Ok, nou gade, w ap jis klike cash out epi kòb la ap retounen nan balans ou. So, m pa bezwen fè l paske m fè yon paryaj, m pa gen entansyon fè cash out, men m te jis vle montre moun ki ap swiv mwen yo kòman ou kapab fè cash out la. Mentnan, nan kesyon edit bet la, w ap klike sou pari a. Ou wè l la? M ap kite l mache, m klike sou pari a. Ok, la, mwen nan pari a. Ok, w ap gade. Sa a se pari ke m te fè a. Ok. Se yon pari ki an kou ke l ye. Pari ke m te fè a. Ok. La, mwen prale nan edit bet la. Ok. Ban m refè l pou nou kapab wè. Mwen klike, wè ti bouton sa a kote ki make ki gen an fòm kreyon an. M jis klike sou li. Yo mande m èske m ap fè pwosès la, m di wi. Ok. Mwen klike sou pwosès. Wè, y ap konfime pou mwen pou m modifye fich mwen an. Imedyatman ke m rive la, yo di ke m kapab modifye fich mwen an pou 36 goud, paske se opsyon ki disponib nan cash out la ki ap pèmèt ou fè modifikasyon. Ok. La, yo di m konsa ke si m modifye fich mwen an pou 36 goud la, gen m ap vin, gen k ap posib pou m fè a kounye a se 667 goud. Malgre si n ap gade la pa rapò avèk ti kòb ki tèlman piti m genyen an, yo gon ti kote yo make sòl ensifizan, men ou pa bezwen enkyete w pou sa, li posib kote w wè m ap pase a la pou w retire yon ekip, ou annik jis klike sou ti kwa sa, ou retire yon ekip, epi gen posiblite pou w ale ankò pou ajoute yon ekip. Se konsa edit bet la fonksyone. M panse ke n ap gade l, n ap gade l sou ti ekran an la. So, depi ou vle retire yon ekip, w ap jis klike sou ti kwa a. Epi otomatikman l ap tou soti. Bon, m panse ke nou wè tout bagay. Nou wè tout bagay, mwen fè l byen pou nou, pou nou kapab wè l. Ebyen, alò nou menm, kisa n ap ban mwen an retou? Si nou apresye limyè ke m pote pou nou an, n ap jis abòne avèk chèn nan pou m kapab toujou pote eksplikasyon pou nou pou bagay nou pa konprann. Toujou fè sa. Nou di yon gwo mèsi a tout moun ki t ap swiv videyo a. Nou rive nan fen videyo a. M panse ke nou satisfè de ansanm de enfòmasyon ke nou pataje avèk nou sou kesyon Gòl Cash la, pi presizeman sou kesyon cash out avèk sou kesyon edit bet la. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, se pi gwo sponsò nou. Toujou pataje videyo ke nou fè yo pou lòt moun kapab gade yo tou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou kapab toujou jwenn videyo ke nou pibliye, sitou ou menm ki se tizè foutbòl, moun ki renmen kesyon paryaj an lin, n ap toujou chèche bon jan enfòmasyon pou n pote pou ou. Pa bliye si w poko enskri sou Gòl Cash, si w poko enskri sou Paryaj Pam, si w poko enskri sou Paryaj Lakay, w ap jwenn lyen pou enskri nan deskripsyon videyo sa, kote ke chak fwa nou parene w, w ap gen posiblite pou jwenn yon paryaj gratis pou premye rechaj ou fè pou 250 goud sou Gòl Cash, w ap gen posiblite pou jwenn 10 pousan sou tout kòb ou te jwe pandan semèn nan, lè ou itilize kòd nou genyen pou kesyon pou platfòm paryaj lakay la. Mèsi paske w t ap swiv videyo a, a la pwochèn.